moun, kòman nou ye? This is Jovaria Norbert. Welcome to my channel. Jodi a mwen back ansanm avèk yon videyo kote mwen ap prezante nou yon resèt ki ap repouse les cafards. Pardon, qu'est-ce que ça veut dire cafard? Don't you know what does that mean? Ravèt! Alò mwen, m tèlman pè ravèt, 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 ravèt. Wouh! Depi m wè ravèt la, m santi san m tresayi. Oh, ok. So, mwen gen yon resèt ki fasil, ki pa difisil. Ou pap gen anpil, ou pap gen bagay, ou yon bagay w ap gen bezwen kòmsi ki ap vrèman twò difisil. Resèt la, guys, konpoze de 3 engredyan. Engredyan sa yo se ze, sik blan, epi asid borik. Oh, ou pa bezwen enkyete w, qu'est-ce que c'est que ça, acide borique? Ok, poze w. Depi w bezwen asid borik, ale nan nenpòt famasi. Alò, m pa konnen, si w Ayiti, petèt li ka difisil nan nenpòt, lè m di nan nenpòt famasi, al nan yon gran famasi. Ok, ale nan yon famasi, mande pou asid borik an poud. Gen likid la wi, se an poud la w ap gen bezwen. Ok, ze, nou jwenn ze, nou jwenn ze tout kote. Epi sik blan, jwenn sa tout kote. Men, asid borik la se nan famasi w ap jwenn li. Men, sonje pou nou mande asid borik an poud. Paske se an poud la n ap bezwen pou nou sèvi. Kisa w ap fè? W ap pran ze an, w ap bouyi ze an. Lòske l fin bouyi, w ap pran jòn, lòske w pran jòn ze an, w ap kraze li, w ap kraze li byen kraze, epi tankou pa egzanp, pou 2 jòn ze, ou kapab itilize yon kiyè an asid borik, epi ou ajoute demi kiyè an sik blan, epi ou melanje l byen melanje jiskaske yon pat ki vrèman fèm, epi w ap pran pat sa a, w ap mete l nan kwen kote w konnen ravèt lan kapab pase. Pa bliye pou nou, lè n ap bale pou nou retire l, piga nou retire l, nou mèt kite l, paske l ap vin di tankou yon bout wòch. Men kite l nan tout kwen, si nou gen anndan bifèt, kwen bifèt, nan tout kwen nou konnen ravèt yo abitye ye, yo pase, nou mèt mete pat sa la, mete yon ti kal. Nou pa bezwen met anpil non, nou pa bezwen met anpil. N ap mete yon ti kal ladan l. N ap mete yon ti kal nan chak kwen sa yo, epi nou mèt rete tann rezilta guys, aprè 2 semèn, lòske nou fin fè sa. Lòske nou fin fè sa, nou mete l nan tout kwen kote ravèt yo konn pase a, bifè, tou sa. Aprè 2 semèn guys, n ap kontinye wè ravèt wi, 3 jou, piga nou kouri retire, pa retire yo, kite yo la guys, kite yo la. Aprè yon minimòm de 2 semèn, 3 semèn, nou p ap wè van ravèt ankò guys. Nou p ap wè, nou p ap wè limyè yo, nou p ap wè pyès ravèt ankò guys. Y ap disparèt. Y ap disparèt, nou p ap wè yo, nou p ap konn ki kote yo fè, nou p ap ni jwenn yo mouri, sèlman n ap rete nou p ap wè ravèt ankò nan kay la. Alò sa mwen te di fòk mwen pataje sa ansanm avèk nou paske mwen menm pou jan ravèt, mwen pè ravèt e lòske mwen te jwenn resèt sa epi mwen fè li, mwen jwenn siksè ladan l, mwen jwenn bon rezilta, e sesi se pa pou yon fwa, se pa pou 2 fwa, m jwenn li anpil, mwen di oh! Lese m pataje sa ansanm avèk nou paske m konnen gen moun ki menm jan avè m ki kapab pè ravèt tou. Guys, n ap remèsye m pou videyo sa, n ap remèsye m pou resèt sa paske li vrèman mache guys, li vrèman mache, li vrèman bon. Li vrèman efikas guys, li vrèman efikas l ap repouse ravèt yo, nou pap wè. Piga nou mete l tou nan zòn kote nou genyen, tankou moun ki gen chat avèk chyen, paske asid borik la se yon pwazon li ye. Lòske chyen oubyen chat la manje l, sa ka vin rann li malad, alò li p ap tiye l paske l pa vrèman vyolan, men l ap vin rann chat la oubyen chyen an malad. Mete li yon kote nou konnen chyen avèk chat nou pa frekante. Ok guys, se la mwen mete yon fen ansanm avèk videyo a. Mwen espere ke videyo sa te itil nou anpil. N ap wè konsa ankò nan yon lòt videyo.